Yon doktè raketè ki rakete yon raketè. Wi, antre. Eskize wi doktè, gon kliyan ki bezwen wè w la wi. Non, pa gen pwoblèm non, ou mèt fè l pase, ou mèt fè l pase. Dakò. Dakò. Ou mèt pase wi. Kòman ye la sitwayen pa m, anfòm? Kòman ye la dòk la? Ou mèt chita. Ok, mèsi. Wi, kòman m kapab ede w? Monchè dòk la, m ap navige sou entènèt la epi m tonbe sou sit wèb lopital lan. E kote ke li di konsa ke pa gon maladi nou menm nou pa trete bò isi a. Kidonk mwen te vin la pou m wè si m te kapab jwenn yon ti solisyon. Bon, efektivman, jan w wè l sou sit wèb pa nou, nou menm nan lopital sa pa gon maladi nou pa trete, ok? Pa gon maladi nou pa trete. E si toutfwa tou gon maladi ki vin la nou pa ka trete l, n ap fè moun sa kado 1000 dola ameriken, ok? Men si toutfwa nou trete l tou, moun sa p ap ba nou anpil, l ap sèlman ba nou 200 dola pou konsiltasyon sèlman. Ah! Sa w di la dòk la? Si yon moun vin nan lopital la, lè w pa ka geri l, w ap ba l 1000 dola ameriken. Egzakteman. Men si moun nan geri, l ap sèlman ba w 200 dola kòm konsiltasyon. Ah. Enben dòk la, men se pou sa, dòk la, se pou sa. Paske bouch mwen pa gen gou menm. Tout sa m met nan bouch mwen, dòk la, m pa ka pran gou. Tout sa m met nan bouch mwen, m pa ka pran gou. Ah! Ou pa t tou konsidere tèt ou geri deja, monchè, ou pa t tou konsidere bouch ou gen gou la, wi. Se doktè Jean Blanc k ap pale avè w la, wi. Oh, oh. Bon, pandan m di sa la, m gon ti manba la, m pral ba w goute l pou w di m kòman w wè. On ti manba. Ou si m ap jwenn gou a manba. Men dòk la, sa se twalèt! 200 dola, ou ban m 200 dola men pou konsiltasyon. Ok, ok dòk la, pa gen pwoblèm. Wi. Oh. Sa ka fèt la? Dòk la, m pa konprann mwen menm non. M pèdi memwa, wi. Tout sa m fè m bliye wi. Ou pèdi memwa? Ok, ebyen, m gon ti manba la, gad pou wè si w. E pa twalèt ou te ban m yè a? 200 dola pou konsiltasyon. Ooh, dòk la ede m, dòk la. M pa wè menm dòk la. Ede m. M apèn kite la, e kòmsi se son kout foud ki pati nan je a dòk la. M pa wè menm. Ede m dòk la. Ah bon? Sa li vre, m pa ka fè anyen vre. M pa ka fè anyen vre. Ok, 1000 dola sa, 1000 dola ameriken sa nan men w. O dòk la se sou dola ameriken li ye wi. W ap ban m 200 dola pou sèlman konsiltasyon.